bèl zanmi ki sou paj mwen an. Moun ki renmen, moun k ap felisite, moun k ap voye ti videyo pou mwen, moun k ap di m kijan yo renmen m. M renmen nou tou, so rete avè m. Ti videyo sa se pou nou. Especially pou medam yo, ok? M fè videyo sa, e paske gen yon pakèt moun k ap request, k ap di m konsa, Dadou, kijan ou fè rete in shape, kijan w bagay, ok? Mwen menm, m pa, m gon jan m fè bagay yo, m pa ko al nan gym, but m travay lakay mwen. M fè anpil egzèsis lakay mwen. M kouri, m renmen mache anpil, anpil. Jan w wè m abiye a la, se kouri m sot kouri, m sot mache, paske li fè frèt anpil e mwen m bezwen, se swè a m bezwen, e sa fè m gen gwo bagay sa yo sou mwen, ok? So, m sot kouri, m sot mache, epi pandan m ap pale avè nou la, lè m vini la, se yon sèvyèt m pran pou m retire enpe dlo sou mwen, tèlman m t ap swe, paske m pèdi yon pakèt dlo, se bagay sa ki pral ede w retire yon pakèt kalori sou ou, ok? Pou rete in shape, ou gen yon jan pou ye, ou gen sakrifis pou fè. Gen yon seri de bagay ou te konn manje, ou pa ka manje yo ankò, like chicken. Ou gen pou rete lwen chicken. Ou ka manje l, but ou pa sipoze manje l chak jou, chak jou, chak jou. Ou manje jodi, demen, apre demen, li pa bon. Ou gen pou manje anpil fèy, ou gen pou manje anpil fwi, bagay sa yo ap bon pou ou anpil. Ou gen pou bwè ji, ou pa sipoze ap bwè soda maten, midi, swa. Bagay sa yo p ap ka ede w vrèman vre, paske se detwi l pral detwi kò a, se laj li pral fè kò a vin laj. Ou pa wè lè w bwè soda ou wè men gwòsè pil vant ou sa, li pa bon. Paske lè w, ok, ou gen dwa, gen moun ki panse depi yo gen yon gwo bouda it's ok, menm ke vant yo men gwòsè sa, li pa anyen. M pa wè li fair, cause si w gon bèl bouda, ou gon bèl fòm, travay sou kò a, fè kò w rete byen, jan l sipoze ye a, men pa paske w gon bèl bouda, tout kote w pase tout moun ap di w gon bèl bouda, epi pou just let go, ou kite vant ou ap vin men gwòsè sa, mwen m pa wè l konsa, e sa fè m travay sou, m pèdi yon pakèt pwa, si n ap gade premye videyo a, avèk videyo kounye a, n ap wè m pèdi anpil pwa, wè. M pèdi anpil pwa. M pa kè de bouda, de gwo bouda, de sesi, de sela. E pa sa ki fè m. Se mwen menm ki fè tèt mwen. M renmen si yon moun wè m, si m mete yon rad sou mwen, pou moun di damn. Se pa bouda a. E sa k fè lè m ap fè videyo m pa tèlman renmen montre kò m konsa tou. Paske m p ap vann bouda mwen menm. M just ap vann yon story. Si nou vle pran, nou pran. Si nou pa vle pran tou, se biznis nou. So, se ti tips sa yo, si w bezwen rete in shape, se konsa pou w fè l. Pa nan leve nan mitan nan nwit pou w ap ouvè frijidè, se lè sa w pral mete chicken anba fou pou w al manje. Fè yon jan pou manje bonè. Si w se yon moun ki manje anpil, try pou manje depi nan 8 è yo, epi manje plen vant ou. That way ou pa gen pou w leve pou w ap manje nan 2 zè, 1 è di maten ankò. Li p ap bon pou ou paske depi w manje nan lè sa yo se grès. Lè w fè manje, si manje a gen pakèt grès ladan yo, ou wè lè w fè yon sòs, sòs la gen pakèt grès, try pou retire enpe grès, enpe lwil, jete yo epi manje manje a, l ap pi bon. Lè w viv an sante, li toujou pi bon pou ou. Lè sa w pa al nan doktè souvan, tansyon pa tèlman anmède w paske ou jere kò a. Ou gen yon jan pou jere kò w epi pou kò a jere w. Paske si w chita w ap pede ba kò w yon seri de bagay, kò w ap vin malad li menm. Se ou menm ki pou jere kò w. E sa fè mwen menm m ap jere kò m. So, tout moun gen yon jan yo jere kò yo. Si videyo sa ede w, fè m konnen, m gen plis bagay m ap vin avèk yo pou nou toujou. So, just fè m konnen, epi mwen m ap la pou m ede nou, menm ke m konnen gen pakèt nan nou se frekan nou ye. Depi yon moun mete yon videyo, se vin pale tenten anba videyo a, bon kite mele bouda m. Valè moun ki nan bouda m, valè moun ki renmen m, valè moun k ap sipòte m, ou panse ou menm, yon sèl ti grenn ou menm nan ka ban m pwoblèm? Jamè! Sa p ap deranje m. So, m just fè w konnen videyo sa pa pou ou, but m konnen w ap gade l kanmenm, paske I'm the topic every day. Ou pa ka rete si w pa vin tcheke m, si w pa vin gade m. M konnen w ap gade, but videyo sa pa pou ou, li pou moun k ap sipòte m yo, moun ki renmen m yo, ok? So, m sot kouri, ti ji m ap bwè. Li bon, li bon medam, bwè ji sa, li.